E maten an, nou ta vle pale avè w vrèman de eksperyans ke w fè nan lavi w, e sa ki rive w deja nan lavi sa. E pafwa gen eksperyans ke w fè, epi eksperyans la li kole nan lavi w. Gen yon fi ki te renmen avèk yon nèg, epi t ap di ke mesye a ba l anpil pwoblèm, epi li fè yon pitit avèk mesye a, epi mesye a pa janm okipe pitit la. Li fè yon twazyèm pou mesye a, li pa okipe l toujou. Jiskaske l fè 6 pitit pou mesye a. Actually, li pa t ko marye ak mesye a. Men chak ane, mesye a di l konsa, si w fè yon pitit, m ap marye avè w lòt ane, lòt ane. 6 an pase, 6 pitit fèt, mesye a pa janm marye avèk fi a. Epi yon lè, fi a fache, li di, non, ou fè m fè 6 pitit pou ou, pou w pa janm marye avè m. Sa se yon move eksperyans, m ap kite w. Epi misye, yo fache, epi misye kite kay la. Epi lè misye kite kay la, li jwenn yon lòt fi. Fi a di, yon nèg ki gen 6 pitit, m p ap janm bay kò m konsa. Fi a di, monchè, si w pa marye, ou pa ka jwenn mwen. Li fè 6 an, l ap fè pitit avèk fi a, pa janm marye avè l. Fi l fèk jwenn nan, nan yon mwa, apre yon mwa, li marye avè l. Pafwa, se de chwa ke w fè, e pafwa, se de jan ke w, jan ou reyaji ki fè kèk moun fè w kèk bagay nan lavi a. Se jan ke w konpòte kò w, eksperyans ou, anviwònman w, ki fè kèk moun fè w kèk bagay. Jodi a, n ap pale, nou di w konsa ke ou gen move eksperyans nan lavi w ki ka tache avè w. E jodi a, nou di pou tout eksperyans sa yo, bagay ki pa bon nan lavi w yo, bagay ki atache avè w yo, nou di pou yo soti nan lavi w jodi a. Nou gade nan Jenèz 2, vèsè 20. Adan ap chache. Epi Adan ap chache partout dans le monde. Pandan Adan ap mache, epi Adan ap bay non. L ap bay non a tout bèt ki sou pye bwa yo. L ap bay non ak tout bèt k ap viv sou latè yo. L ap bay non ak bèt k ap viv nan lanmè. Sa k fè l ap bay non konsa? Se yon rechèch ke l t ap fè. L ap fè yon rechèch de yon bagay sou latè. Yon bagay ki trè enpòtan pou tout moun, pou mwen avè w. Yon bagay ke tout moun pa ka viv san li menm. Misye ap chache. Lè misye ap chache nan jeng la, paske tè sa, se kankou se yon jeng ke l ye. Pandan misye ap chache, li wè yon bagay ki bèl, li gade l wè se yon cheval. Lè l gad cheval la, li gad tèt li, li di non, ou se yon cheval. Li move on. Li di non, sa se yon kochon. Li di non, sa se yon bèf. Epi misye ap chache. L ap chache. Men yon bagay l ap chache. Yon bagay ke moun pa ka viv san li menm. Ki enposib pou moun viv san li menm. Misye ap chache. Epi lè misye rive tou, misye jwenn kèk bourik. Li jwenn kèk lòt bèt, kèk bèf. Li jwenn kèk kabrit. Li di non, sa se yon chen. Paske Adan te gen yon disèneman nan sa l t ap chache a. Li konn yon diferans. Men gen anpil moun sou tè a ki fè erè sa. Anpil moun fè erè sa. Pandan ke y ap chache sou tè a, partout dans le monde, paske sa lòm bezwen, ou pa ka viv san li. Ou pa ka viv san bagay sa. Men gen moun nan chache, ou panse ke sa w ap chache a, gen kèk bèf ou konn pran nan lavi w. Ou konn pran kèk cheval nan lavi w. Ou konn pran kèk bourik nan lavi w. Ou konn pran kèk bèt, kèk kabrit nan lavi w. Kounye a la, kabrit sa vin tounen yon pati nan lavi w. Men Adan li menm te konprann li te yon bagay ki te diferan. Fòk ou gade kò w nan glas. Lè w gade cheve w, ou gade je w, ou gade jan w ye, kò w jan w fè. Ou se yon moun ki inik nan tout linivè la. Pa gen moun ki sanble avè w. Pa gen okenn moun. Gen yon sèl Simeyon, gen yon sèl Mari, gen yon sèl Chelo, gen yon sèl Pèm. Pa gen de. Moun nan gen dwa, gon ti, yo ka di moun nan sanble avè w, men pa fouti ou menm. Tout moun se moun, men tout moun pa menm. Se yon sèl kalite ou ye, ou gon sèl DNA. Pa gen okenn moun ki sanble a yon lòt moun. Gon sèl solèy, gen yon sèl syèl. Ou mèt wè tout lòt syèl, syèl pa w la l diferan. Gen yon sèl stil de nyaj. Gen plizyè lòt planèt, men latè, planèt tè la, li inik. Gen anpil lòt solèy, solèy tè sa, li inik. Ou mèt wè gen 5 milyon de èg k ap vole. Pa gon èg ki sanble avèk yon èg. Chak èg sou tè a yo inik. Si w ta desann pi ba toujou, w ap chache bèf, kochon, yo tout chen. Menm si w wè tout chen se chen, men tout pa sanble. Yo tout inik. Yon foumi, yo chak gen inikite pa yo. Ou menm tou ki lòm, ki fèt avèk imaj de Dye. Èske w wè sa sa vle di? Ou pa menm jan ak tout bagay, ou inik. So, lè Adan rekonèt ki moun ke li ye, li konprann ke li inik, li pa nenpòt ki, li pa gen nenpòt imaj. Li di, non, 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 non. Sa se yon bèf. M pa ka pran bèf sa. M pa ka pran chen sa. M pa ka pran bourik sa. M pa ka pran kabrit sa. Paske imaj mwen se yon imaj de Dye. Epi yo gade nan Jenèz 2, vèsè 18. Bondye di konsa, tout sa m fè bon. Li di tè a bon. Li di bèt yo bon. Li di limyè a bon. Pyebwa yo, lanmè. Tout sa Bondye di, li di bon, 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 bon. Gon sèl bagay ki egziste, Bondye di ki pa bon. Bondye di konsa, li pa bon, li pa nòmal pou lòm viv tousèl. Li pa nòmal pou lòm pa gon konpayi. Li pa nòmal pou lòm rete tousèl nan kwen. Nèg ki pi gwo bandi sou latè yo, nèg ki pi mechan sou latè yo, nèg ki fè pi gwo zak sou latè yo, nèg sa yo, lè yo fè yon bagay ki mal, yo mete yon kote ki nan solitè, menm nan prizon. Si w vle pini yon lòm, mete l nan yon chanm tousèl. Si w vle yon moun fou, mete l yon kote tousèl. Yon moun ki separe avèk moun, li p ap viv lontan. L ap pèdi tèt li. Se konsa yo pini pi gran òm, nèg k ap asasine moun, k ap fè de gran zak sou latè. Pinisyon, pi gwo pinisyon ki sou latè, se lè yo mete yon lòm nan solitè, nan yon ti chanm tousèl, konbyen mwa l pa wè pèsonn moun. Pifò nan mesye sa yo, lè yo soti, yo pèdi tèt yo. Paske Bondye di li pa bon pou lòm viv tousèl. Men pandan ke w ap chache nan jeng la, fò w konnen ke w se yon moun ki inik, ou pa nenpòt ki, ou pa nenpòt moun. Se sa k fè li menm Adan te di non, sa se yon kochon ki la, sa se yon kabrit ki la. So nan jeng monn sa, pandan w ap chache yon konpanyon, w ap chache yon zanmi, w ap chache yon mari, w ap chache yon madanm, ou ka jwenn yon moun ki pa moun. Se pa paske moun nan sanble avèk yon moun, vle di se yon moun ke l ye. Gen de moun ki gen tanperaman fomi, tanperaman chat. Gen de moun ki aji an malfini. Fò w fè atansyon. Se sa k fè Adan di, non, sa se yon malfini. Adan di, tout chache m chache nan lemonn, Bondye, m pa ka jwenn yon moun ki menm jan avè m, yon moun ki adapte avè m, yon moun ki menm jan avè m. Bondye di li pa bon, m ap fè w kado yon moun, m ap ba w yon moun. Men moun m ap fè w kado a, se yon moun ki pral ede w. Lè w gade nan Sòm 115, li di konsa ke yon èd, Bondye di m ap ba w yon èd avèk yon pwoteksyon. Mo èd sa a, lè w gade l nan lang ebre a, li di, se yon mo ki di ezer. Mo ede sa, ezer. Lè w gade mo ezer, li vle di tou ki yon bagay ki m ta ka di w ki fit, yon bagay m ta ka di w ki konpatib avè w. Li vle di tou, mo sa vle di keneglo. De mo sa yo, lè w gade yo tradui yo, yo vle di Dye. Nan 115, Sòm 115. Mo ede a, se Dye menm li vle di. Se yon Dye ki toujou ap ede. Li toujou ap ede w viv, ede w respire, ede w kanpe, ede w leve, ede w batay. Li ede w nan solèy, li ede w nan limyè. Se yon Dye ki toujou ap ede w. Bondye di sa m pral ba ou a, se yon èd ke li ye. E èd sa a, se kankou yon Dye ke l ap ye. Epi Bondye di konsa, pa bliye ke m te kreye lòm. Lè m te kreye lòm, m kreye lòm avèk imaj mwen. Epi m kreye lòm avèk fi. Men sa ki pase, Bondye pa t kreye fi, men Bondye kreye fi a ansanm ak lòm nan, nan yon sèl kò. Yo tout te ansanm. Jodi a, m konnen gen anpil moun k ap rele m, k ap di m yo fè move eksperyans. E sa mesye sa fè m, m p ap janm pran yon lòt nèg ankò. Sa fi sa fè m, m p ap janm pran fi ankò. Paske eksperyans lavi a, pafwa, konn fè w pè moun. Eksperyans lavi a konn fè w pa vle wè moun. Men sa tounen yon sòt de malediksyon pou ou pafwa. Ban m di w yon bagay ki fèt nan kò. Tout sa ke w tande, ou repete l. Tout sa ki antre anndan kò a, ni nan men w, nan je w, sa w wè a, ou toujou vle fè l. Sa ou manje k antre anndan w, ou toujou vle jete l. Tout sa ki antre anndan kò a toujou soti bak. Sa paske kò a fèt yon sans ki gen yon pwosès de eliminasyon. Li pa nòmal pou sa k antre anndan kò sa a ret anndan l. Fò li soti bak. Se yon sèl bagay nan kò w. Lè l antre, l pa janm soti. Se kè w. Tout sa ki antre anndan kè w nèt pa janm soti. Tout sa ki antre anndan kè w toujou la. Tout sa ki antre anndan kè w toujou tounen yon sòt de, m ta ka di w, yon warehouse. M ta ka di w se kankou se yon kote, se yon storage w ap mete plis. Yo joure w, ou pa janm bliye. Moun nan kite w, ou pa janm bliye. Moun nan ba w manti, ou pa janm bliye. Pi kè w ap pran. Kè w ap pran. Yo pran lòt moun sou ou, kè w ap pran. Yo fè w mechanste, kè w ap ranmase. Kè w ap manje. Ou prete kòb, pa ba w lajan bak, kè w ap ranmase. Moun nan kite yon move mesaj pou ou, voye move tèks pou ou, yo joure w fo sesi, fo sela, yo di w tout mo ki pa bon. Epi w ap pran l, w ap pran l. Moun nan fè timoun ou mal, ou kenbe l. Moun nan pa vin alè, ou kenbe l. Moun nan te vòlè yon bagay pou ou, ou kenbe l. Tout sa ke yo fè w, w ap kenbe yo nan kè w. Paske kè a li menm, li pa konn bay bak. Li pa konn bay bak. Se pran l konn pran. So jodi a, ou gen dwa nan yon sitiyasyon ou santi ke tout sa ke yo fè w fè w mal. M pale ak plizyè moun ki di konsa, monchè li enposib pou m ta jwenn yon lòt gason mwen menm. M ap fè atansyon pou sa gason fè m. M jwenn yon jèn dam ki di m li pa nan gason ankò. Mwen di sa k fè sa sè m ou pa nan gason ankò? Li di m pou sa gason fè m pase, pou jan gason maltrete m, kounye a se nan fi ke m ye. M di konsa ke ni gason ni fanm genyen menm espri a sou yo menm. So pa vin di m konsa paske kounye a w nan fanm e se fanm ou ye, fanm pi bon ke gason. Paske tout sa yon gason ka fè, yon fanm ka fè l. Tout sa yon fanm ka fè, yon gason ka fè l. Yo gen menm espri a ki rele yon espri òm. Lespri de lòm nan, li sou nou tou de. M di konsa, èske fanm sa w avè l la pa janm fè w anyen mal? Èske fanm sa pa fè pou ou? Li di kòm se fanm mwen ye, li plis konprann pwoblèm mwen. Li di men l konn bat mwen. Men l pran lòt fanm sou mwen. M di egzakteman. Pwoblèm nan se pa kijan w chwazi. Si Adan te fè erè, mwen m di w pa t ap gen moun sou latè. Si Adan te mal chwazi, mwen avè w pa t ap la jodi a. Paske nan jeng la, ou ka fè yon move chwa. Ou ka pran yon poul, epi se yon èg ke w ye. Men maten an, m konnen m p ap pale avèk poul, sa èg m ap pale. Paske poul la gen yon move atitid lakay li. Atitid poul la, jan l ye nan lakou kote l ye a, bèk li toujou anba l ap beke. Li pa janm gade anlè. Se toujou tèt anba ke l ye. Li toujou ap beke, l ap beke. Menm matyè fekal pa poul la l manje l. Imajine w se yon èg, kounye a epi ou gen yon poul kòm zanmi w, epi ou gen yon poul kòm madanm, ou gen yon poul kòm mari w, ou gen yon poul k ap mache avè w, w ap gen pwoblèm. Poul la pa janm vle vole. E poul ka vole. Rezon k fè l pa ka vole a, se matyè fekal li manje a ki fè l vin lou. Paske l manje bagay pa l li fin jete, li remanje yo, so l chanje sistèm li, li vin manke fòs pou l vole. Pafwa w wè l fè pap, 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 li vole, li tounen menm nan menm lakou a. Frè l ak sè l la, yo fèk manje yo jodi a. Yo pran frè a ak sè a, yo touye sè a, yo manje poul la, epi poul la pa janm kite lakou a. Li konnen ke y ap al touye l, li rete la pi rèd, paske se tèt anba l ye. Yon bagay mwen wè, Bondye konpare tèt li avèk yon èg. Li di lòm se kankou yon èg pou nou ye. Mwen ka konprann sa k fè lè èg kanpe nan lè a, lè èg ap fè lanmou, yo pa desann sou latè. Se anlè a yo vole epi yo fè lanmou. Se yon rezon menm Bondye fè sa. Bondye di konsa ke pitit li, moun ki sanble ak èg, gon jan pou ye, gon fason pou ye. Paske poul pa ka vole nan nivo sa pou l fè lanmou avèk yon èg. Bondye fè sa espre menm. Pou poul la ta avèk yon èg, fò poul la ta ka vole, oubyen fò èg la desann nan nivo poul la pou l al fè lanmou avè l. Bondye bay yon leson. Fò fè atansyon, men pa kite move eksperyans fè ou menm ou vin mechan. Ou menm tou pou vin min avèk moun. Ou menm tou pou pa respekte moun. Ou menm tou pou toujou fache avèk moun, pou panse ke moun pa bon. Pou sa move eksperyans nan lavi w fè w toujou bitter, fè w toujou mechan, fè kè w toujou fache. Depi w pale avè w ou vle eklate. Gen de moun se eksperyans ki fè yo konsa. Yon moman moun nan fache, yon moman l vle goumen avèk moun. Ban m di w yon bagay, lè ke ou menm ou fache ak tout moun, ou move ak tout moun ki fè w mal, Ou santi kè w konn gon doulè. Sa k pase kè a, li kòmanse dechaje. Anpil moun ta gen ki ta mouri deja. Tèlman nou fache avèk sa moun fè nou. Tèlman nou move ak sa moun fè n deja. Gen nou ki ta gentan pete fyèl, ta pete, fyèl nou ta gentan pete deja. Men Bondye kenbe nou. Gen ki ta fou deja pou sa lòm fè w. Jan misye kite w la, l kite w mal vre. Manmzèl kite w mal vre. Se vre sa l fè w la li pa nòmal. Yo bay manti sou ou, yo fè konplo pou ou, yo mete w nan prizon menm, yo akize w mal. Se vre sa ki fèt la, li difisil. Men, lè ou fache ak tout moun ki fè w mal, ou pa janm padone. E kankou m ta ka di w ou pran pwazon. Pwazon k nan men w la, ou vle touye moun nan avè l. Men olye w ba moun nan bwè pwazon an, se ou k ap bwè l. W ap bwè yon pwazon, epi w ap gade pou moun ki fè w mal la mouri. Li p ap janm mouri. Okontrè, se pou w padone. Di, se vre, m konnen sa moun nan fè m nan pa bon. Sa l fè m nan mechan. Men, m ap padone l. M p ap kenbe moun nan kè. Se youn nan pi gwo kado yon moun te ka genyen sou latè. Lè yon moun fè yon bagay ki mal, epi w ka padone l. Yon moun ki prete w kòb, pa ba w lajan, pa al goumen dèyè lajan. Bondye ap ba w kòb. Moun nan vle pran l, kite l pran lajan an. Pa al fè maji dèyè moun paske moun nan pran yon ti de twa grenn dola. Pa al vann moun paske moun nan vòlè yon ti bagay lakay ou. Bagay fizik sa yo pa gen anpil valè Bondye ka ba ou. Men Bondye konn ba w moun. Bondye konn pale avèk moun. Sa k pase lè Bondye wè Adan ap soufri konsa, l ap chache, li pa ka jwenn yon moun. Li di, non lòm, m ap ba w yon moun kanmenm. Yon moun ki adapte avè w, yon moun ki konpatib avè w, yon moun ki ka suitable avè w, yon moun ki ka mache avè w, yon moun ki sanble avè w, yon moun ki aji menm jan avè w, yon moun ki gen menm tanperaman avè w, ki menm atitid avè w, yon moun ke m pral ba ou. Bondye pale avè w de moun l ap ba w yo. E pa konsa, chak moun ki nan lavi w, depi se ou k ap chwazi, se yon pwoblèm li ye, men Bondye konn ba w moun. Bondye nou nan Jòb 33, li di konsa, m pale yon premye fwa, mwen fè w konnen sa k pral rive w, mwen fè w konnen ki moun ke m pral ba ou, men lòm pa tande Bondye. Bondye di konsa, m pale yon dezyèm fwa avèk lòm, lòm pa tande sa m di a, paske tèt lòm di. Nan Jòb 33, 14 a 18, Bondye di, m pale, m pale, m pale, men ou pa vle tande sa m di. Bondye di konsa, men kijan m pale avè w? Kijan w ap fè konnen ke m ap ba w yon moun? Kijan w ap fè konnen ki moun nan ou chwazi? Kijan w ap fè konnen ke m pral fè w kado yon Èv? Kijan w ap fè konnen? Li di, m pale avèk moun nan rèv. Bondye di, m pale avèk moun nan rèv. E pa sèlman rèv dòmi l ap pale. Ou konn di konsa, ki rèv ou? M ta renmen yon doktè, m ta renmen yon enjenyè. Nan rèv sa ke w genyen an, bagay ke w te anvi lè w te timoun nan, Bondye t ap pale avè w depi w piti. Tout moun, lè nèg la timoun, li di konsa, monchè, m pral yon astwonòt, mwen pral yon doktè. Ou chonje lè w te timoun? M pral fè sesi, m pral fè se lòt bò. Ou te gen yon rèv. Se Bondye ki t ap pale avè w kon yon timoun. Ou poko janm wè yon timoun k ap fè dezòd pou ba l yon tap. Epi timoun nan vin mande w manje pita, li ba w lanmen. Timoun nan gen dwa ap batay, de timoun ap batay, manman fache, papa fache, epi demen y ap jwe ankò. Ban m di w yon bagay. Bondye di m pale avè w tou nan vizyon. Pou moun ki pa konn ki jan Bondye, Bondye pale avè w nan yon vizyon. Pandan ke w ap dòmi lèswa. Se konsa Bondye pale avèk moun. Pandan ke w ap dòmi, li parèt, li pale avè w. Lè ou nan pwofon somèy. Bondye pa fè moun dòmi pou repoze kò w. Li pa fè moun dòmi pou ka, pou m te ka di w, pou ka vin gen dyanm, pou gen fòs. Bondye fè w dòmi pou l ka kominike avè w. Men ènmi an pafwa, Bondye ap pale avè w nan yon rèv, nan yon vizyon, epi ènmi an konn fè w bliye rèv la. Pa gen moun sou tè a ki pa fè vizyon, men gen anpil moun ki pa ka chonje youn. Si w pa ka fè rèv, ou pa ka fè vizyon, ou pa chonje yo, di Bondye, ou deklare, se pou Bondye pale avè w lèswa. Paske Bondye se yon Bondye ki konn kominike, li pa yon Bondye ki bèbè. Fòk ou gon jan pou pale avèk Bondye pou ka konn sa pou fè. Li di konsa, m pale avè w. Li di, m pale avè w lè ke w ap dòmi nan pwofon somèy ou. M pale avè w lè w wè moun ap ba w manti. M pale avè w pandan w nan kabann ou. Li di, m konn pale nan zòrèy ou. Ou konn tande yon ti vwa k ap di w pa fè sa, oubyen fè sa. Se mwen menm k ap pale avè w. Li di konsa, m pale avè w. Li di, m konn fè bagay ki terifye nan lavi w. Konsa w rete ou wè w malad. Konsa ou rete yon bagay rive w mal. Machin w ap pede kraze. Ou wè kay la ou pa ka peye l. Toujou gon pwoblèm sou pwoblèm. Bondye di m konn terifye lavi pitit mwen. Li di m konn rale zòrèy ou pafwa. M ap pale avè w nan vizyon. Mwen di w men sa m ba ou. Mwen di w men kijan pou w move. Men w pa tande m. So kounye a m pral terifye w. Bondye konn fè moun fè kèk bagay nan lavi w pou l ka montre w ke la gon bagay l ap di w. Men Bondye pale ak lòm, lòm pa vle tande. Li di konsa ke, men nan tout sa m ap fè w yo, menm si m ap terifye w, m ap toujou make sure, m ap toujou fè yon fason pou m pa fè w tonbe nan bagay, pa kite w tonbe nan bagay ki mal. M ap toujou fè yon jan pou m kenbe w pou w rete yon òm ki dwat. Menm si se vre, m gen dwa fè w pèdi yon travay, men m p ap kite w vòlè. Se vre, m ka fè machin nan gen pwoblèm, men m p ap fè w al vòlè yon machin. Bondye, se pale m vle pale avè w. M pa vle fè w anyen ki mal. M vle lavi w yon lavi ki nice, yon lavi ki konplè. Li di, men, tout pale m pale w pa tande m. Li di konsa ke m p ap kite w tou tonbe nan grave. M gen dwa kase pye w, m gen dwa kase men w, men m p ap touye w. Paske se pitit mwen ye, paske mwen renmen w, paske mwen adore w, men m ap pale avè w. Li di, m p ap janm kite w travèse rivyè lanmò. Se pou w viv, pou w rakonte la gloire de Dieu. Se sa Bondye di. Mwen rankontre plizyè moun tout tan k ap di m ke monchè m pa ka konprann. Mwen se yon homme de Dieu. Mwen se yon femme de Dieu. Men tout sa m fè pa mache. M pa ka konprann bagay sa. M pa ka konprann poukisa se konsa ke m ye. Sa k ap rive m. Yo di konsa ke, yo di konsa ke m al legliz, mwen nan jèn, m ap priye, m ap preche, m ap fè de gran choz pou Bondye. Men m se yon homme de Dieu, mwen se yon femme de Dieu, men m santi ke jan m ye a, Bondye ta sipoze bat bravo pou mwen. Li ta sipoze di konsa, gade sa m ap fè, gade nèg deyò yo, jan yo mechan, mwen menm m se yon bon moun. Li ta sipoze di, a nèg sa, se gwo koze, bravo pou ou, bravo pou ou. Ban m di w, Efezyen se youn nan liv ke m pi renmen, paske Efezyen deskrive Bondye. M panse Efezyen ta sipoze liv ki an premye, paske li esplike Bondye, kiyès Bondye ye, otorite Bondye. Paske Jenèz di konsa, o kòmansman, li di konsa, Bondye kreye tè a, bagay sa yo, se pa li menm ki kòmansman. Te gen Bondye anvan tè a, anvan bagay sa yo. Men Efezyen pale w de grandè Bondye. Kijan Bondye gran? Bondye di konsa, beni moun ke m fè yo, ke m chwazi yo. Li di konsa ke m chwazi w depi anvan ke w te fèt. Depi anvan tè a te fonde, m te chwazi w. E pa konsa ou la jodi a, frè m. Bondye chwazi w lontan. Ou te predestine. Ban m di w yon bagay, sa mo predestine nan vle di? Se kankou m ta ka di w, anvan w te kòmanse, ou te gentan fini. Anvan w te kòmanse, Bondye gentan wè finisman w. Ki vle di, sa k pase w jodi a, nan moman sa la, jodi a ki se dimanch la, se bak ou fè yon bak, ou vin nan dimanch. Men finisman w gentan fèt deja. Jodi a w fè yon bak, ou vin jodi a. Se bak ke w fè. Kote w prale a, ou te gentan la deja. Se yon bak ke w fè, w vin tounen jodi a, dimanch jodi a la. Men finisman w, li gentan fèt. Paske se chwazi yo chwazi w. Ou pa nenpòt ki. Ou pa nenpòt moun. Yo chwazi w menm. Se pran yo pran w, yo chwazi w. Se sa k fè w konsa. Bondye di konsa, m ap fè w yon fason, moun p ap ka pale de ou, moun p ap ka joure w, moun ap respekte w. Paske se byen m sa. Pa kite mantalite krab la atake w. Mantalite krab la, kisa ke l ye? Si w pran menm 20, 30, 40, 50 krab, epi w mete yo nan yon bòkèt, ou mete yo nan yon bokit, ou pa bezwen kouvri bokit la. Ou pa wè krab pa janm kouvri, yo pa kouvri bokit krab. Paske krab pa ka sove. Sa k fè yon krab pa ka sove? Pandan lòt krab la, li menm, l ap leve, yon krab vle soti nan panye a, oubyen l vle soti nan bokit la, toujou gon lòt krab ki kenbe l. Li rale l, li di konsa, si m p ap soti, ou p ap soti. Se vre, nan lavi a, gen anpil moun ki rale w desann. Se sa k fè Adan, mwen respekte Adan. Adan te gen disèneman. Fò w konprann ke se vre, gen moun ki ka rale w, ki pa vle w avanse. Fò w fè atansyon pou w wè ki moun ki nan lavi w, a ki moun ke w ap deal, èske moun sa a enpoze w fè avan? Oubyen se yon moun k ap leve w anlè. Se yon moun ki ta renmen vle byen pou ou. Fè atansyon. Pa kite kè w fè w fè erè. Pa kite se kè w ou m damou. Dayè, se pa pou lanmou pou w marye. Marye ak yon moun ki konpatib avè w. Se pa pou sa pou w chwazi yon gason. Se pa paske kè w di w damou ou renmen. Lè w wè l, chè w gen chè de poul. Fòk li konpatib. Paske moun nan w pral chwazi a, moun nan w pral pran an, li gen anpil, m ta ka di w, debri lakay li. Jodi a m di w, mwen di w konsa, tout bagay eksperyans ke nan lavi w yo, tout bagay mal ke w pase yo, m di w fòk ou retire yo nan lavi w jodi a. Lè w antre anndan yon kay, si kay la se yon kay ki pwòp, ou santi w byen. Men si kay la sal, w ap kase pye w, w ap tonbe. Tout tan moun ap di m bagay sa, m di, monchè, m te jwenn mesye a, li te janti avè m. Nèg la te janti avè m. Epi kounye a la, monchè, misye toujou ap joure m. Fi a pa fè manje ankò. Fi a sesi. Paske moun sa ke w avè l la, moun nan gen anpil, anpil fatra ke li pran nan lavi l, pou l pote ba ou. So, anvan w chwazi yon moun, fò w konn pase moun nan. Fò w konn kisa k anndan moun nan. Ki sòt de garbage, ki sòt de fatra l ap pot ba ou jodi a. Paske moun nan ke w wè k ap di w ay la, yon machin gen dwa bèl, epi anndan machin nan plen fatra. Yon kay gen dwa byen bèl, epi anndan kay la pa gen anyen k bon. Se pa aparans la pou w tcheke, se sa ki anndan moun nan. Se sa k pou fè w konnen ki moun li ye. Men ou menm tou, ou gon bann bagay nan ou k pa bon. Ou gon bann bagay nan ou menm ki sal tou. Anndan kay ou a pa pwòp tou. Paske ou kenbe anger. Ou kenbe moun ki fè w mal nan kè. Sa k rive, yon bagay ki fèt depi 2 zan, 3 zan, 4 an, ou still ap pale de sa toujou. Depi ke yon bagay fin pase, w ap repete l. Sa vle di ou poko janm padone moun nan toujou. So what moun nan te fè yon bagay ki mal? Move on. Kite bagay sa atè. Se sa k pou fè kay la pwòp. Bon m di w Bondye pa renmen bagay ki sal. Si kay la sal, Bondye p ap antre. Ou pa ka envite Sentespri kote ki gen debri, kote ki gen dezòd. Si w di kò w se tanp Bondye, fòk ou netwaye. Nan tan lontan, Women yo, lè yon moun touye yon moun, ou konn sa yo fè? Yo pran moun ki mouri a, pou yo met, yo mare w avè l, mete l nan figi w pou w kanpe avè l. Pou 2 jou, w ap manje moun mouri a devan w. Pou w wè, pou w ka chonje sa w te fè a. Se youn nan pi gwo bagay mal ki ta rive w. Paske w te fè yon bagay mal deja, oubyen yo te fè yon bagay mal, ou toujou chonje bagay la. W ap di konsa ke sa m te fè a, mwen regrèt. Se vre ou te fè yon bagay mal. Se vre ou te fè yon peche. Men l fè lè pou move on. Ou pa ka kite bagay ou te fè lontan an ap afekte jodi w. Paske se demen w ki enpòtan. Bon m di w, ou gen dwa ap viv jodi a, ou viv, ou viv. Se pa jodi a ki enpòtan. Se pa jan ke ou viv la. E pa jan ke ou te fèt la. Se jan ou fini an. Pou w kite w fini. Paske jou tout moun ap mouri a, nenpòt moun nan, 2 segonn avan w mouri, Lespri w di w pral mouri. Kit se anba lanmè, kit se yon bal ke w pran, kit se yon machin ke w pran, kit se kraze yo kraze w. Anvan ke w mouri, lespri w di w pral mouri. Pandan sa, ou chonje tout lavi w. Pou w kite w rive yon moman, pandan ke w prale, pou w ap di konsa ke nan 2 segonn ki rete a, gade jan m pa t padone moun nan, gade jan m toujou fache avèk moun nan, gade jan tout bagay m te fè a, m pa t janm chanje lavi m kankou yon homme de nouveau. Jodi a m vle fè w konprann pou m fin avè w. Pandan ke Adan t ap chache, epi Adan ap chache, l ap chache yon moun. Bon, m di w yon bagay, lòm pa konn chwazi moun. Lòm pa konn chwazi bon zanmi. Ou pa konn chwazi bon madanm, ni bon mari. Ou p ap janm ka chwazi, paske jeng la gen twòp bèt ladan l, gen twòp animal ladan l. Fò w ka idantifye, paske lòm pa ka chwazi. Se Bondye k konn chwazi. Bondye di li pa bon pou lòm viv tousèl. Mwen konnen ke w s on homme de Dieu, ou s on femme de Dieu. M pral ba w yon madanm, m pral ba w yon mari, m pral ba w yon zanmi, m pral ba w yon kamarad, m pral ba w yon moun ki pou ede w. Men moun sa m pral ba ou a, se anndan w l ap soti. Bondye di konsa, Adan, m pral pale avè w nan rèv. Fè yon ti dòmi, Adan, paske gen yon bagay m pral fè w kado. M pral fè w kado yon moun ki pral mache avè w, k ap sanble avè w, k ap menm jan avè w, menm tanperaman avè w. Moun sa a pral soufri menm jan avè w. Se yon moun k ap konprann mizè w, k ap konprann pwoblèm ou. Epi l fè misye dòmi, epi l rale bò. kòt li. Kòt la siyifi yon bagay ki sanble avè w, ki menm jan avè w, menm ras avè w, ki gen menm pwoblèm avè w. Li konprann ki moun ke w ye. Epi Bondye di, m ap prezante l devan w. Fò w gade ki moun Bondye ap met nan lavi w. Tout moun ke w te chwazi yo, se sa k fè w gen tout pwoblèm ou gen jodi a. Ou ta rive lwen deja, ou ta rive wo deja, ou pa wè lavi w, ou fin kanpe, ou tonbe, paske w ap fè yon bann move chwa nan lavi w. Fò w aprann konprann, tande Bondye lè l pale avè w. Li di w se anndan kòt ou, se sa ki anndan w lan m pral ba ou, se mwen k pral prezante madanm nan ba ou, mwen k pral ba w mari a, mwen k pral ba w pitit la, mwen k pral ba w frè a, m pral ba w sè a. Gen de moun ou chwazi, e sa gen timoun ke w genyen k ap kale w paske ou te chwazi fanm nan e ou chwazi pitit ou. Men si se Bondye ki ba w yon zanmi, e li ki ba w yon madanm, li ki ba w yon mari, li ki ba w yon pitit, Bondye pa konn bay vye bagay, l ap ba w yon bon bagay. Men sèlman fò w aksepte kite Bondye chwazi pou ou. Si Bondye prezante yon bagay jodi a, di Bondye mèsi, men pa kite bagay ki mal yo ap afekte w. Di yo sot nan lavi w, mechanste sot nan lavi w. Pèn sot nan lavi w, tristès sot nan lavi w, move eksperyans sot nan lavi m. Pa kite bagay ki te rive w lontan ap afekte w jis kounya. So what yo te fè w mal, so what yo te joure w, so what yo fè sesi sou ou, so what yo vyole konfyans ou. Bagay sa yo se le pase yo ye, bagay ki mouri. Ki rapò ki genyen avèk yon bagay ki mouri ak yon bagay ki vivan? Sispann kenbe mò a devan w. Gen moun ki marye jodi a, men premye boyfriend nan, premye mennaj la, se li ki toujou mennaj yo toujou. Y ap kouche avèk moun nan, men se ansyen moun nan yo chonje. Eksperyans nan kolèj, nan lekòl la, bagay ou te konn fè lontan yo, ti tafya ou te konn ap bwè a, malgre w nan levanjil, ou toujou atache toujou ak bagay lontan. Li fè lè pou di yo sot nan lavi w. Se vre, tout manman lè yon moun malad, y al ka ougan. Men ou se yon homme de Dieu ou ye, se yon femme de Dieu ou ye. Ou pa ka al ka ougan lè w malad. Se pou al nan legliz, se pou al fè dè jèn. Ou pa ka gen menm atitid ak manman w ak papa w. Ou menm, ou kon moun, ou fòk ou disène, fòk ou gen vizyon pa w, fòk ou gen rèv pa w, fòk ou gen purpose, fòk ou gen plan pa w nan lavi a. Fòk w konn kisa ke w ap chache. Pa kite yon sèl moun, oubyen de moun, oubyen 50 moun, oubyen yon lòm afekte kiyès ou ye. Paske ou pa nenpòt ki, ou inik, ou se pitit Bondye, ou se pitit yon wa, se yon wa ke ou ye, se yon ti Dye ke ou ye. Si w pa kite bagay mal, dyab rasyal, pa kite èzili, vye tenten ki pa kanpe sou anyen ap afekte lavi w jodi a. Yon moun te kite yon move mesaj pou ou, efase l. Yon move tèks pou ou, efase l. Pa okipe moun nan, dayè pa rele l, pa ba l okenn valè. Move on, ale devan, paske se devan, se finisman ki enpòtan. Sa k pase deja, ou p ap janm wè yo ankò. Ou pa gen dwa janm wè samdi k te yè a ankò. Jamè nan lavi w, ou mèt chache samdi, ou p ap jwenn samdi, ou p ap jwenn vandredi, ou p ap jwenn li, w ap jwenn lòt vandredi, w ap jwenn lòt samdi. Men samdi yè a, l mouri, l mouri nèt. Ban m di w jodi a, si w gen 10 an, w gen 20 an, w gen 30, 40, 50, 60, 70, m pa konnen 120 an, ou pa gen dwa janm wè 10 an ankò, ou pa gen dwa janm wè 18 ankò. Jodi a, jou sa la a, pandan ke w gen 40, 50, 60 la, l ap rete la. Demen se yon lòt laj w ap genyen. Sa ki pase vle di li fini. Li fè lè, l fè tan pou sa k pa bon nan lavi w yo, pou kite yo ale. Mechanste, kite yo ale. Jodi a, m di w, ke Bondye beni w, ke Bondye fè w konprann ke eksperyans lavi a pa fèt pou kokobe w, li fèt pou w ka fè pi bon desizyon demen. M espere jodi a ke w resevwa mesaj la e ke Bondye beni w. Bondye beni w. Alelouya. Pandan tanpri, ann nou kanpe pou nou tèmine. Bondye beni w. Alelouya. Nou deklare tout bagay ki atache, tout vye chenn, tout vye kòd ki kenbe moun, ki fè pa ka avanse, toujou chonje bagay lontan. Bagay ki pase, ki pa gen okenn valè, bagay ki mouri. Jodi a nou antere, depi se bagay ki mal nan lavi. Tout mechanste ki fèt nan lavi nou antere yo. Jodi a nou fouye yon tou 6 pye, nou lage maladi, nou lage pwoblèm, nou lage tèt chaje, tout bagay ki te fè w mal, tout ansyen mechanste k ap shape lavi w, k ap fè lavi w, ba lavi w yon direksyon. Jodi a nou antere yo nan non Jezi. Ke tout bagay, ke tout vye koneksyon, tout vye bagay ou te chwazi nan jeng la, tout vye bourik ou te pran, tout vye milèt ou te pran, nou antere yo jodi a. E Bondye ba w yon lavi de nouvo, yon nouvèl vi. Bondye ba w yon seri de moun ki ka ede w, ki ka kenbe w. Bondye fè w ouvè, pou je w ouvè jodi a. Se pou Bondye montre w kijan pou fè chemen an, pou l ba w yon madanm nòmal, yon mari nòmal, yon zanmi nòmal. Bondye ba w de seri de moun, de seri de antouraj ki menm jan avè w, ki kankou zo kò tou, moun ou ka di ki sanble avè w, ki mache menm jan avè w, ki gen menm tanperaman avè w, ki gen menm eksperyans avè w, men k ap bliye sa k pase. Nou deklare, nou efase tout move zespri. Nan non Jezi nou fè priyè sa. Ke Papa, Pitit la, ak Lespri a gen tout fòs la, kenbe nou jodi a, epi montre n kijan pou n efase sa k pa bon, men pou n gen yon vizyon pou sa k ap vin demen, paske nou predestine. Nan non Jezi, pase yon bon jounen. Rete poze anba gwo zèl gwo God la. Amen, amen.